m panse ke se te yon bèl opòtinite pou mwen, pou ke jan m te pwomèt li an, pou m te pwomouvwa sa ke n genyen nou menm kòm Ayisyen. E lè m antre la, m wè pòt biwo a, kè m fann. Kè m fann, m wè ke gen yon gaspiyaj ki fèt, yon gaspiyaj kote ke nou pa vreman montre lemonn sa n ka fè, nou pa montre moun sa n ka fè, nou pa gen yon Leta ki janm sipòte sa nou ka fè. Oke, epi pandansetan, nou gen yon Leta ki dakò plenyen ke peyi a pa genyen, k ap mande, alòske nou ka pèmèt moun travay. Donk, anpil moun ka di ke m pa pase pa tèl enstitisyon pou m pran tèl desizyon, vwala ke m gentan ap di pou tout biwo Leta ta gen yon materyèl ki pratikman fèt ann Ayiti. Men lè m di l lan, se pa paske m chè, se pa paske m gwo nèg. Se yon fason tou pou relanse la pwodiksyon lokal, pwodiksyon nasyonal lan, bagay ki fèt isit pou nou konsome l, de sòt ke moun ki fè l yo gen plis demann, ki vle di plis anplwa kreye, se yon devlopman ekonomik ke l ye. Donk nou pede ap konsome bagay ki sot aletranje, swadizan yo pi bèl, e mwen menm se pou n te wè biwo m nan anvan jan l te ye, biwo a te konsa. Nou wè yon patè blan, yon pakèt bagay wouj, ou gen enpresyon, ou pa konn si, eskize m, m pa konn ki pwoblèm a lòt peyi yo, men ou gen, ou pa konn si w ann Ayiti la. Ok, donk mwen m te vle ke lè yon moun antre nan biwo prezidan an, paske m rankontre diferan diyitè, moun ki pi enpòtan sou latè yo petèt, yo pase nan ti biwo sa a. Donk m panse se pou m te montre yo sa nou ye, sa n genyen. E mwen menm lè m wè sa m genyen an, kè m kase tèlman m kontan. Donk m ap di nou mèsi, m fyè de nou. M pral ankouraje moun konsome sa ke nou fè. M pral chèche tout mwayen pou atravè lè konsila e lè zanbasad. M te di l! M te di li pou m wè si m ka menm dekore konsila e anbasad yo avèk zèv nou, pou moun ka wè sa nou genyen. Ok? Donk ankò yon fwa, mèsi. M pral envite nou vin gade rezilta travay nou. Paske nan biwo m nan, se nou menm sèlman k la. Alò, byen si, se madam nan ki fè dekorasyon an, men tout zèv yo, se nou menm. Donk, on y va. Nou sonje jan biwo a te ye anvan? Men biwo a kounye a. C'est beau. Alors, ce poète de Léogâne, La Douceur, malheureusement, il n'a pas pu venir. Mais Alors, il a travaillé nuit et jour pendant 2 jours pour creuser cette pierre rapportée de Léogâne et creusée à Port-au-Prince pendant 2 jours. Alò, sa se La Douceur ki fè li nan Léogâne. La Douceur gen dwa pa la avè nou jodi a nan palè a, men fò n di La Douceur ke l fè lavi nou pi dous. Merci beaucoup. On bèl œuvre d'art. Et ce miroir? Le miroir, c'est de la marqueterie de corne de bœuf et ça a été fait par Jean-Claude Jean-Baptiste. Ayisyen. Ayisyen, à. Jean-Claude Jean-Baptiste ki fè miwa sa, e tout sa se kòn. Kòn. Èske se nou konn ki kòn? Kòn bèf, kòn kabrit. Wi. E tout kòn nan kòn bèf. Sa m panse ke li trè bèl. E èske nou wè limyè? Alors, je laisse Florence Celsis parler des vitraux. Ah, c'est super, c'est super. On a travaillé pendant 5 jours sans cesse pour pouvoir réaliser ces lampes que Pascal nous a commandées. Et nous sommes venus les installer. Naturellement, mon mari, il n'a pas manqué à être présent parce que c'est lui le technicien pour accrocher les lampes au plafond. Faut le saluer de ma part aussi, parce Merci, je ne manque pas. C'est très beau. Et Florence a eu un coup de génie parce qu'il fallait trouver les morceaux. Beaucoup de vitres ont été cassées lors du tremblement de terre. Tout ça, c'est haïtien, c'est chèz, pa vre? Oui, ça a été fait par l'atelier de Florence Laraque et de son mari, Ashley Laraque. Ashley Laraque, comédien. Voilà. Ouais, il fait du bon travail. Haïtien. Alors, consommer local, mesye, pou nou kreye job, kreye travay. Et Marqueterie d'os aussi fait par Jean-Claude Jean-Baptiste, le même. Super, c'est beau. La lampe, c'est une collaboration de Ménos, les ateliers Raymond Ménos et de Hansi Duvivier. Super. La table aussi, c'est une table qui a été dessinée lors de la collaboration entre des designers milanais qui sont venus en Haïti, et Régine Fabius, et également Promobois, Et les broderies qu'on voit là sur drapeau ont été faites par l'atelier de Jean-Baptiste Jean-Joseph à la Croix-des-Bouquets. Bon, mwen m ap di moun sa, ilèvrè, sa e biwo m nan palè a, men m pa wè konbyen kòb yo ta ofri m pou m ta pèdi yon tab konsa, pou m ta pèdi limyè sa, pou m ta pèdi pyès sa yo. Se pou m di nou jan m bay travay frè nou yo valè. E, ankò yon fwa, m fyè, m kontan. Chak fwa yon moun vin nan biwo m kounye a, menm lè se politik yo vin pale, premye bagay m di yo, èske nou wè jan prezidan ayisyen an gen yon bèl biwo, yon biwo k cho, e yon biwo ki fèt esansyèlman de pyès ayisyèn. Sa tipikman ayisyen, avèk pay la nou ka wè li, men li tèlman byen fèt. Alors ça, c'est un modèle assez ancien qui a été développé par les ateliers Taga. Et donc, on a essayé de tout faire pour que cet atelier ne ferme pas et essayer de trouver des débouchés pour ces meubles que j'affectionne particulièrement. Et donc, c'est le Pierre Luckner qui a gardé ce savoir-faire et qui les fait encore à Pétionville. Super, super. Donk, m ap ankouraje Ayisyen ke se nan biwo yo, menm lè mwen menm m pral mande ke o nivo enstitisyon Leta, ke yo sèvi avèk pyès sa yo, men tout Ayisyen, sektè prive, sosyete sivil ki toujou ap fè politik, e ki toujou ap plenyen ke bagay yo pa bon, ann konsome, ann konsome lokal. Tout moun k ap di prezidan an poko kòmanse fè anyen, ede prezidan an travay. Paske la meilleure chose, menm lè w pale de ensekirite, lè yon jèn nan lari a l p ap travay, e se kòmsi w sponsorize ensekirite a. Alò, lè nou sèvi, ann rekile pou yo wè bèl tablo sa yo. Lè nou sèvi avèk pyès ayisyèn yo, se sa sa vle di nou mande yon pwodiksyon, yon sètèn kantite, ki mande kounye an ke gen plis jèn gason travay, ke gen plis jèn fanm k ap travay. Gade jan yon panmi byen, byen fèt. Tou sa se ayisyen. Donk se pou vous dire ke n ap mande sektè prive a, sosyete sivil la, pou e sipòte mouvman ke prezidan ap fè. Nou ka kontinye kritike, men omwen mete men tou, mete men. Donk la, on a pratiquement la naissance d'une nation. Hein, èske yon moun ta ka di m vann li sa pou 5 milyon dola? M pa ka vann li sa pou 5 milyon dola. Moun nan poko gen lajan pou sa. La, c'est la naissance d'une nation, Ayiti k ap pran nesans. Nou gen anprè a la, Desalin, epe l nan men l, avèk la garde, lame, ke nou toujou yon ti jan pale mal la, k ap bay nasyon an nesans, pèp la kanpe la, y ap tande. Yon moman istorik. Donk se pou vous dire que, e lè m gad pyès sa, menm lè l la chak jou, m santi frison. Sa se reyalite a, sa se la réalité haïtienne. Et regardez une pièce. Gad yon pyès. Bon, m pa menm vle manyen l menm. Alors, c'est un métal découpé, c'est une œuvre de Serge Jolimot de la Croix-des-Bouquets qui a été À Noailles. À Noailles. Et Serge Jolimot a été honoré cette année par le président Martelly le 22 juillet comme doyen de l'artisanat pour le secteur métal découpé. Donc c'est un cadeau qu'il a offert au président pour son bureau. Il y a cette toile au fond là. Bon, on n'a pas mis un éclairage. Je compte sur toi pour mettre un éclairage particulier pour cette toile. Oui. Bien sûr, il y a Saint-Michel là. En parlant de Saint-Michel, aujourd'hui 29 septembre, c'est le jour de Saint-Michel. Et ce soir, je serai à Martissant pour aller prier à l'église Saint-Michel. Ça, c'est Mont Saint-Michel. Et au fond là, il y a la toile qui est Alors, je vais appeler l'hérisson parce que l'hérisson est là. L'hérisson, c'est ta toile? Elle est très timide, donc Ah, l'hérisson, vin non, monchè. Il aime pas trop parler. Ou mèt prezante nou, fò n mete yon limyè. Tu travailles, tu fais ça pour moi, hein. Il faut qu'on ait, fò n gon limyè ki pou prezante twal la. An avan, l'hérisson, di m sa sa reprezante, pale avèk mwen. Sa reprezante la sirèn. La sirèn. Wi, la sirèn. Ah, lòt moun yo fè l plat, mwen m fè l yon lòt sans pa m pou m travay. Tankou plizyè moun fè parèt la, mwen menm m vin, sa e pa m, mouvman pa m pa sa. E kreyativite pa w. Wi, se sa. Atelye a rele Kongo Lawouze, mwen menm e David Boyer, travay ansanm Bèlè. Bèl bagay. Se ou menm ou pa travay, non, se bèlè ou ye. Oui, mais c'est un grand, grand artiste que j'ai toujours apprécié, lui et David. Bon bagay. Et en fait, ils ont même voyagé cette année parce qu'il y a eu une exposition à Miami, à l'État d'Haïti, qui s'appelait le Contemporary Art, Haitian Art Textile, et où ils ont présenté des œuvres fantastiques. Et donc, voilà, le président est passé devant cette toile et il y a eu un coup de foudre, donc j'étais très contente. Super, super. Hein? Il est de Joseph Delva, qui est un disciple en fait de celui qui a travaillé avec Albert Mandonnet, sur celui qui est là sur le Champ de Mars en bronze. Très bien fait. Et donc, j'ai retrouvé la semaine dernière dans son atelier, je me suis dit que c'était exactement ce qu'il fallait. Comme on a commencé par le son du languier, il fallait que ce soit représenté. Les détails sont super, c'est bien fait. Bien fait. Donc, sur la table également, on a les bols en bois d'Albert Einstein, qui a reçu ce savoir-faire de son père. Et ce qui est fantastique, parce qu'on parle toujours du déboisement d'Haïti, c'est qu'il a ses propres plantations de gommiers. Et dès qu'il coupe un arbre, il en replante un autre. Et dans la zone d'Aquin, Petite Retenue. Et donc, voilà, chaque arbre coupé est replanté et il a une grande, grande plantation. Et il fait des choses magnifiques, très contemporaines. Et j'aime beaucoup, ainsi que les boules de vétiver. Les boules de vétiver, c'est un savoir-faire que possède Sénèque Ridoré à la vallée de Jacmel. Il fait également de magnifiques paniers pour l'exportation. Alors, mwen vle di mèsi, men m ta renmen rasire tout moun pou m fè yo konnen ke m alèz nan biwo m. Anpil moun ki vin isi a deja, kèlkeswa nasyonalite yo, yo tonbe pou sa yo wè a. E gen politisyen ki pral di gad sa prezidan ap fè nan biwo l, pwoblèm ki gen deyò a. Epi prezidan ap pale de biwo, de chèz, de bagay. Se modèl politik sa m vle fè. Paske se pa de biwo a sèlman ke m ap pale. M ap prezante èv fini an. Men pa bliye ke se yon travay ki fè ke sa yo ka fèt. E travay la, se kisa l ye? Li mete jèn gason e nan sa m ka di nan anplwa, piske tout moun ap chèche djòb. Li kreye, li rale lajan. Souvan, modèl bagay sa yo, se lajan ameriken sèlman l rale, bon lajan ke n ap chèche a. E li mete an relyèf kreyativite e fòs e pwodiksyon an. Oke. Epi li ban nou endepandans nou tou, endepandans ekonomik nou. Li fè ke se sa, lè nou sipòte l, ki ka fè ke prezidan li menm pa bezwen al mache ak kwi nan men l aletranje. Donk gen moun ki p ap konprann sa m ap fè a, men m konn sa m ap fè a. Souvan yon prezidan al mache ak kwi nan men l paske li p ap pwodui anyen, li bezwen tou sa k ap sot lòt bò. Enben nou menm, si nou pwodui, si nou mete an valè sa n genyen, si nou respekte sa n genyen, si nou ba l valè ke l genyen an, m kwè ke n ap chanje kondisyon vi anpil nan nou. Donk mwen menm se te nan bi sa ke m te mande pou tout atis, tout atizan ki patisipe nan dekorasyon an, pase wè m maten an pou m te non sèlman salye yo, pou m te tou di yo tou fyète mwen e apresyasyon ke m genyen pou pyès ke chak moun mete nan biwo sa a. Se yon fason pou yo reyose, monte drapo nou an pi wo avèk anpil fyète, anpil diyite. E m te vle di yo mèsi. M ap mande yo vin fè yon ti chita bò kote mwen, tout moun chita, mete n alèz pou nou montre jan n alèz a prezidan nou sou afè pa nou. Mete kou. Ann avanse byen. Alors là, il y a le président et les artisans, et puis la décoratrice, tu peux te mettre quand même sur le camp. Ok, donk sa se ekip ki fè zèv sa yo. Ok, mwen menm se prezidan ki peye pou yo a. M peye pou yo. Alò gen bagay fè m kado, m pa ka fè manti. Menm lè m t al vizite nou a, yo te fè m kado anpil bagay tou. Ok, epi a la décoratrice. E nou tout, nou la pou n sipòte pwodiksyon nasyonal la, pou n di ke Ayiti gen bagay nan men l, Ayiti gen zouti nan men l, Ayiti gen moun nan men l, Ayiti gen valè nan men l. Mèsi, bòn jounen a tout le monde, epi felisitasyon. Mèsi. Je suis Florence Celsis des ateliers Selex. C'est nous qui avons fabriqué les lampadaires pour le bureau du président. Le président a été d'un accueil très, très chaleureux et je vois qu'il est très intéressé à promouvoir l'artisanat haïtien et aussi je vois qu'il est prêt à se servir de tous les artisans pour pouvoir reconstruire et refaire beaucoup de belles choses qui ont été perdues dans le tremblement de terre ici en Haïti. Prezidan Martelly ki kapab fè efò sa a pou l montre atizan yo valè yo reprezante nan sosyete ayisyèn nan, ki egziste plis ke 50 a 60 an, kote ke nou pa t ka jwenn ankadreman sa yo. Nou travay trè di nan sosyete a, kote ke nou gen tout kalite èv lòt popilasyon ayisyèn yo, y achte lòt pwodui etranje pou yo met lakay yo, nan plizyè lòt biwo, tandi ke nou menm èv pa nou yo ap soufri. E se avèk èv yo pou n al lekòl, se avèk èv yo pou n fè tout edikasyon ke nou gen pou n fè. Men m kwè ke nan nouvèl tap-tap ke nou menm nou genyen nan pwomouvwa, nou te santi nou te nan yon fènwa, kote ke nou pa t jwenn otorite ki te ankadre nou, ki te pran ka nou. Jodi an la, se youn nan pi gwo efò k fèt, kote ke nou kapab chita avèk prezidan Martelly pou l felisite nou de sa nou konn fè. Non mwen se Serge Gué, de l'atelier Serge Gué Poterie, ki reprezante yon atelye plis ou mwen kadre nan peyi a sou la poterie e fòmasyon de karyè. Bon, m anseye les jeunes à apprendre à un nouveau métier. Bon, sa te fè tout un plaisir de invité par Son Excellence Monsieur Martelly, de la part de Pascal Théard, pou m te vin prezante jodi a, participer à réunion de tous les artisans haïtiens. C'est vraiment pour moi un plaisir. Non pa m se Lérison Dubrice, m reprezante Atelye Kongo Lawouze nan Bèlè. M remèsye prezidan an ki fè m santi vrèman jodi a m s on atis tout bon, e Pascal Théa tou, m remèsye yo, e m ap toujou gen kouraj pou m travay plis ke jan m ap travay la. Mwen m se Jacques Eugène, mwen sòti Kwadèboukè, vilaj de Nway. Bon, se te yon gwo glwa l te ye pou mwen jodi a m gen èv mwen ki anndan ti palè. E jan prezidan an ap ankadre nou, ap ban nou plis fòs, plis kouraj, sa fè m gwo plèzi, sa vle di m p ap dekouraje nan lavi mwen, m ap kontinye wout la pi devan. Pascal Théard, des ateliers Pascal Théard Création. Et depuis 2 ans, on a diversifié. On faisait des accessoires en cuir et maintenant on s'est orienté également vers la décoration. Et ma philosophie, c'est donc de ne travailler qu'avec les artisans haïtiens. Parce que, comme je l'ai dit tout à l'heure, c'est une créativité extraordinaire que on ne rencontre nulle part ailleurs. Et le but, c'est vraiment de promouvoir cet artisanat, ces métiers d'art, et dans l'idée de modernité. Parce que j'aime bien les mettre en valeur, mais dans un contexte contemporain.